Kijan, kòman ou kapab filme tout sa k ap pase sou òdinatè w pandan ke ou menm ou ap fè de travay ki enpòtan, ou bezwen gen tout rezilta pou jounen an, ou kapab itilize sa mwen pral bay la la. E anplis, ou menm ki bezwen siveye pitit, madanm, zanmi, oubyen yon manm nan fanmi w k ap itilize òdinatè w, ou kapab gade si moun sa se pòno li renmen, si se pòno l ap gade detanzantan, e kont WhatsApp li tou, ou kapab gen modpas, ou kapab genyen tou e kont Facebook li, kont Twitter l, pandan ke ou menm ou annik sèlman prete li oubyen ou kite li itilize òdinatè w pandan swa yon 30 minit oubyen pou yon jou, pou 2 jou, valè tan ke moun sa pase sou òdinatè w, ebyen ou kapab gen tout enfòmasyon, tout done e ou ka menm fè videyo apati de sa moun nan t ap fè sou òdinatè w. Ebyen, se yon aplikasyon pami tout lòt aplikasyon ke mwen pral bay la. Mwen fè videyo an kreyòl, se jis paske mwen vle, mwen pa egoyis, mwen vle nou aprann menm jan mwen menm m ap aprann, e gen de bagay se pa maji ke yo ye pou nou, fòk nou konnen nou ka fè yo, e yo la, nou kapab aplike yo, men nou bezwen sèlman konn kijan pou nou aplike yo. Jis avan pou m kòmanse, pou m pa twò long nan videyo an, mwen ta renmen nou ban m yon ti like, nou ban m yon ti abònman, abòne mwen, paske mwen ap toujou pote de bagay pozitif pou nou, paske mwen m se yon moun m renmen chèche. Dayè, mwen fè pati de la haute technologie, e se sa mwen fè menm, chèche de bagay pwenti, chèche de bagay nouvo, paske mwen menm, o depa, m te konn kenbe yo pou kont mwen, men jounen jodi a mwen chwazi pataje avèk nou paske gen twòp moun ki pa nan domèn enfòmatik lan k ap pataje de bagay ki pa tèlman fè nou byen, ki pa tèlman bon pou nou, men mwen menm m ap ede nou jwenn sa ki pozitif yo. Apati de jodi a mwen fè yon videyo, se pou m montre nou ki enpòtans nou kapab bay avèk teknoloji an, e trè byento m ap vin avèk yon videyo kote ke mwen pral seleksyone tout sit ki enpòtan pou nou, ki kapab pèmèt ou chita lakay ou fè kòb, ou pa bezwen deplase nan lari, ebyen ou rete lakay ou sèlman, se pa sit ki pral bay manti tou. Paske gen yon pakèt moun k ap fè videyo, pataje sit entènèt oubyen k ap chèche like, k ap di moun yo men sa pou yo fè, pou yo jwenn de bagay ki kapab fè yo fè kòb pandan yo lakay yo. Men mwen menm antanke yon enfòmatisyen, mwen pral chèche pou nou de bagay pozitif sèlman pou mwen pataje avèk nou. Avan ke m kòmanse, m ap di nou ke like videyo an, ban m yon ti pous, l ap fè m byen. Mwen teste plizyè lojisyèl daplikasyon ki petèt an konkirans avèk lojisyèl sa ki se Microsoft Expression Encoder. Mwen jwenn lojisyèl sa li pa gen parèy. Li pa gen parèy paske se yon lojisyèl ki pran an chaj, ki fè tout bagay pou ou. E se pou l'une des raisons mwen pral kite nou viv kèk ti detay ke mwen note nan videyo sa, kote ke ki pral fèt pa rapò avèk sa ou menm ou kapab fè tou avèk aplikasyon, dizon avèk lojisyèl daplikasyon sa ke ou menm ou pral enstale, ou di mwens ou enstale deja. Mwen pral kite l mache, jis pou m pa twò pale nan videyo an, paske m gentan deside pa fè videyo long, paske videyo m pa dwe dire plis ke 4 minit. Mwen se yon pwofesyonèl an enfòmatik, alò an teknoloji, mwen vle kite nou pou nou abitye e pou nou viv de ti detay, peti detay, dizon ke mwen menm mwen fè pa rapò avèk aplikasyon sa an videyo pou nou gade e pou nou kapab abitye avèk. Alò, m ap lage li mache, m ap kite l mache e answit m ap mete link lan pou nou anba deskripsyon videyo an. Nou menm ki vle ankouraje m pou m chèche pou nou, pou mwen bay meyè pami aplikasyon, dizon, lojisyèl daplikasyon ki ap fè aktyalite, ou di mwens ki pi pwofesyonèl, ki kapab ede nou. ki kapab fè nou fè kòb, ki kapab fè nou fè yon pakèt bagay, ebyen, pa bliye ban m yon ti pous, pa bliye abòne m, pa bliye pataje pou mwen. Pa bliye tou, n ap jwenn mwen sou tout rezo sosyo antanke Seranolo. Pou moun ki konnen deja yo, e pou moun ki poko konnen yo, Jean Claude Serrano se non konplè a, men Seranolo se non pwofesyonèl la. Baw, videyo a pral.